Jodi a, m di tout moun bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w pral gade videyo sa a. M toujou poste videyo sou chanèl mwen an. Men jodi a, m pase pou m motive nou. 2021 an pral fini, nou pral antre nan 2022. Men m chwazi pase pou m ban nou yon motivasyon ki trè senp. Yon bagay ki trè senp. Motivasyon m pou nou jodi a, 30 desanm 2021 an. Mwen genyen yon dewodoran nan men m. Si dewodoran sa m antre kote yo vann dewodoran an. Dewodoran k nan men m nan, l ap koute m 10 dola. Men menm dewodoran sa ki koute m 10 dola, si m antre anndan yon makèt, dewodoran sa li gen chans pou l koute m 20 dola. Si m soti anndan makèt lan, mwen antre anndan yon aryopò, m ap vwayaje, dewodoran sa, l ap koute m 40 dola. La ou gen 3 diferans. Menm bagay la, menm sa w ap bezwen an ki pa chanje anyen. Menm pyès w ap bezwen an. Men li chanje pri chak kote. Enben, sa k fè m vin avèk videyo a, m vle fè w konnen. Menm jan dewodoran sa a chanje pri chak kote w pase, chak kote w pase yo gen yon valè diferan. Enben mwen menm, motivasyon pa m nan, se pou sa m fè l jodi a. Ou menm, si w yon kote w pa santi w alèz, chanje espas. Pa ret kote w ye a. Chanje espas, w ap chanje valè. Chanje espas, bagay yo ap chanje pou ou. Bay tèt ou valè. Si w pa alèz kote w ye a, chanje kote w ye a, w ap gen valè. Motivasyon m pou nou jodi a.